Bonjou bonjou tout moun, byenvini sou chanèl la, se zanmi w WG la Gagnante ki rantre lakay nou avèk yon nouvèl videyo. Jodi a m chita la m pa fè anyen timoun, m di bon m al fè yon ti mache nan katye kote m rete a, m pral fè le tou ansanm avèk nou. Nou konnen m renmen nou anpil, mèsi avèk ou menm ki abòne, mèsi avèk ou menm ki pataje, ki like, ki toujou apresye tout sa nou pote pou ou. Timoun m pa ka mache san mas paske se règ la, men m t ap byen kontan fè nou wè vizaj mwen. Vit fè! Coucou les amis! Bon, nou pral vizite ansanm, dakò mes amours? Ne quittez pas. Ben voilà mes chéris d'amour, men tou katye lakay mwen an. Men ni, men ni, m prale fon ti ap m ap mache la. M ap fon degoudi pye a, paske m estime m chita twòp. M chita twòp. Mwen chita twòp. E m kouche, m chita. Non men, ki kouche? Jodi a sèlman. Jou dimanch lan, mwen pa sòti epi m di, fò m fon le tour du quartier ansanm avèk fanatik yo. Sitou m gen kèk jou m pa lage. M gen kèk jou m pa lage videyo. Si nou wè sa k pase a non, tout katye yo, tout sanble paske tout sanble, tout kay yo, yo sanble, tout parèy paske katye a se menm jan, tout kay yo fèt yon sèl modèl. Vwala, m espere nou te apresye ti vizit lan. M espere nou te apresye vizit lan. M espere nou te apresye ti vizit mwen an. E la m pral retounen o bèkay. Men franchman, j'ai aimé. Ti pye mwen, m byen bouje l kwa. Nice view. Nan tout pati m vizite avèk nou an, franchman, onètman, e bò kote m plis renmen. E la m plis renmen. Li pi nice. E la mes chéris, vwala, se lari a. Men m pa ka avanse twòp paske la pousyè a kòmanse apati 14 zè. Apati 14 zè, dikou m pe pa ale two two lwen. M pa ka al twò lwen. E la ti vizit la kanpe, men m santi pye m gentan degoudi. M gentan mache ase, mezanmi. Mwen gentan mache ansanm avèk nou ase. Pase katye. Mon quartier là où j'habite, il fait très noir et très sombre, un peu noir, on peut dire. Et voilà. Je vais faire le tour et après ensuite rentrer. J'espère que vous avez apprécié mon visite. On va arriver jusqu'au bout et retourner en bas. Voilà mon quartier. J'espère que vous avez apprécié. Apprécié. Konn gen chyen wi timoun, ti chyen sa yo pou yap menm woup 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 paske l aswè la. Bon son ris li ye wi, si yon jandam ap pase epi yo mande sa m ap fè nan lari a lè sa. E poutèt sa m te mete mas lan plis. Men la je vais monter et me reposer. J'espère que vous avez apprécié. Voilà, c'est trop noir. Bon, jusqu'au bout du quartier. Voilà, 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 voilà. Voilà. Trop beau. C'est trop beau, hein? C'est trop beau. C'est trop beau. Maman, va. Tu vois, c'est beau, hein? Et pas là, l'autre côté. Là, bien droit.